Lòt nouvo dosye nou gen la, se yon Ayisyen ki kase tèt madanm ni yè swa, epi lapolis arete l. Yo mare misye tankou yon krab. Misye pa kase tèt fanm nan nan pati sa yo la non. Misye chire sa a. Ou wè pati sa a, l pap janm pouse cheve ankò. Jan misye kase tèt fanm nan. Jan l chire sousi a. Bò sa k pouse cheve, sa a li menm, li pap janm pouse sousi ankò menm. Paske jan misye kraze l la, li kraze l fon. Kounya la, nou pral poze m kesyon, nou pral di m, Merizier, poukisa misye kase tèt fanm nan? Misye kase tèt fanm nan pou food stamp. Pou sa. Sa son ti kat ki rele food stamp. Food stamp lan, se lè w fèk vin la nan peyi a, ou poko ap travay, leta ba w sa pou achte ti manje toujou annatandan w ap travay. Si w vin pou kont ou, yo ba ou l. Ou ka kalifye pou yon 600, pou yon 500, sa depan. Si w vin an fanmi, yo ba w sèl kat la toujou. Pou yon fanmi. A tout madanm ou, a tout pitit ou, an fanmi.